Hello mes amours, kòman nou ye, kòman èske nou anfòm? Eliante antre nan kay la jodi avèk yon lòt videyo pou nou, kote m pral fè nou tande Nerline Laurent ki vin pale kòman li pa renmen sa Queen nan fè an, li pa renmen lefèt ke Queen nan bay Pè Jojo reklam, paske daprè sa l eksplike, li fè konprann se pa pèt fanatik ki peye Pè Jojo men se Queen nan menm ki peye Pè Jojo. Jis avan m kòmanse, m ap pran ti tan m kap salye tout abone m yo an jeneral, mwen renmen nou anpil anpil mes amours, kontinye fè travay lan, kontinye abone avèk chanèl la, kontinye mennen yon zanmi, yon fanmi vin antre nan fanmi an, nou pap regrèt, nou konn sa li deja, Eda renmen nou anpil anpil mes amours, se pou nou m ap travay, se nou pou toujou ankouraje m, kap toujou motive pou m pote bagay pou nou, ok. Si w fenk antre nan fanmi an, mwen di w byenveni paske ou lakay ou, si w toujou ap gade videyo m yo, ou poko abone avèk chanèl la, m ap mande w fè sa kounya paske ou pap regrèt. M ap kite nou avèk Nerline pou nou kapab tande tout detay yo nèt nèt, ok. Bizou, a la prochèn, toujou sonje lave men nou aprè tout sa nou fin touche. Tchao! Wè mwen menm, m s on moun nan Facebook la, m gen bon kè. M pa konn kenbe moun nan kè, si m nan kont avèk on moun, nou fè lapè. M pa kenbe moun nan nan kè, m pa vin byen a moun, paske m gen on so pou li demen, oubyen m gen on kou pou li. Mesye a made his proposition, li call out ni mwen menm, ni atis la. Li ka di sa l di. Si m al peye l pou l fè reklam pou mwen menm, m pa ka di m fè li l ap djape pou mwen. M pa ka di sa paske li touche. Si l t ap fè l gratis, that's one thing, but moun nan ap touche, l ap pran sèvis. Epi, pou m wè jan Drama ap sèvi avèk mwen, pou m wè jan Lova Mix mèt te rele m fè dezòd nan Lova Mix, pèp la mèt fache, Lova Mix pa janm fache avè m. Depi lè m vin fè lapè avèk atis la, Drama ranmase mwen menm jan, menm jan li ranmase manmzèl. M pa wè tèt pa m pou m pral peye yon moun, m pral peye yon moun, si m bezwen bay yon moun yon kado, m a fè Tati Drama kado, even though she don't need it. Oubyen, m ap fè Baby Love kado. Tan m t al kot mesye a, m gen anpil moun m konn nan kont avè yo nan Facebook. But èske moun sa se yon moun ki te fè m byen nan Facebook? Non, m pa ka pran lajan mwen m travay di avèk Nerglo, menm lè moun nan konnen li t ap sipòte yon krèm ki pa ka anfas pa m nan, se pa m nan l te konn ap joure. Menm lè m nan kont avèk fanm parèy mwen, se fanm parèy mwen, fanm emosyonèl. Moun nan, moun l ap sipòte yo, li p ap jwenn yon dola ladan li. Se just ti kòb, 200 dola, 150 dola yo peye l la pou pwomosyon an, li touche. Kounye a la, moun ou yo vin kite w pou pèdi fanatik. Kounye a la mwen menm m pral anba ou kounye a la moun ki renmen m yo pou m mennen yo ba ou. Dènye fwa m wè mesye sa ap fè live, lè l gen pwoblèm a moun yo m wè l gen 200 konbyen moun. Kounye a la, m pa ka di atis la sa pou l fè. But mwen menm, mwen menm, plas mwen pa la. Moute chak jou. Nou pa wè m moute? M abiye. Gen moun k ap pale, se yo menm ki fè moun vin met rad. M pa abiye menm jan avèk yo. Pa gen yon grenn moun nan Facebook la ki ka di, I have the same dress code as them. Pa bliye m te konn fè mannken. Menm lè m vini, medam yo di, Nerline, kale kò ou bagay, but m still try pou m look sexy, but pou m sanble avèk yon dam. Gen de bagay ki pa pou mwen. M ka sipòte moun avèk kòb si y ap fè yon bagay, but fò w chonje ki moun ki fè byen avè w. Ou gen anpil fanatik ki anba live yo, k ap voye moute. Mwen m ta pi pito si atis la ta di moun sa yo k ap voye l moute yo, ban m voye 50 dola bay chak moun sa yo. But non tout pa gen menm atitid, non tout pa panse menm jan. Pase gen de fwa on chwa ou fè, gen on domino effect ladan ni. Ou panse sa w ap fè a li bon pou ou, epi moun ki kote w yo, w ap blese yo. M rive nan on pwen nan vi mwen, m pa vle blese moun ki fè byen avèk mwen. Wè depi lè manman atis la Miss Carole te fè reality show a li t ap site non m ladan ni, menm lè m wè Blonde ap fè fot nan Facebook la, m pa gen dwa pou m vin nan Facebook la pou m di l anyen ki mal paske manman li met on chabon dife sou tèt mwen. Èske m met nan tèt mwen chwa sa ki fèt la l bon? Mwen menm m pa t ap fè l, m pa fè l. But èske m ka di moun kijan pou l dirije vi l, m pa ka di sa. M ap gade Lova Mix, m ap gade Tati Drama, e menm Ralph. fè yon live la w di si w ta bay moun sa ou t ap touye Drama, ou t ap touye Lovamix epi ou t ap touye tifi pastè epi Ralph ap ri ou tande l. Anyways, ay lavi moun mwen m gen lavi pa mwen, Tati Drama m di w mèsi pou lanmou pou sipò w, Lovamix m di w mèsi. M just feel like lè nou nou menm ki nan kan pa rive twò lwen. Pase moun nap pouse pou yo a, li gen pou l al kanpe avèk on moun nou pa dakò. So lè nou lè nou ap sipòte yon moun, sipòte moun nan nan sa lap fè byen, pa joure pou moun. Pase sa son wont li ye. But sa se nou menm, nou chwazi pou nou fè jan. Mwen menm pou jan mwen map byen pase avèk Drama, map byen pase avèk Lovamix. Chwa 2000 dola sa a kap di pou m bay 2000 dola tandiske 100 dola, 150 dola, 150 dola, 200 dola pi gwo, 300 dola, chwa sa pa yon chwa pou mwen menm. M gen manmi baby love ki swe pou mwen, ki fè videyo pou mwen menm. Si gon moun m egrèt m joure, m pa egrèt joure yon grenn moun nan Facebook, sèl baby love sèlman. Paske tout moun m joure yo, se repons m tap bay. So, map di w, si m ta gen 2000 dola m vle grate tèt mwen. Map di mari m nan, Chris, voye 2000 dola bay Baby Love, m pa ta pral di l nan Facebook. Voye l ba li pou mwen paske se yon moun ki te konn grate do m. Pou m wè jan drama ap pran mwen, ap leve m anlè, rele m nyès li, epi moun sa yo kap chèche ki moun ki drama pou yo mennen yo nan kot, m te la avèk yo, se mwen menm ki soti anba yo, yo pa pouse m non, mwen menm ki wè la a pa pou mwen, m ap chèche ki bò ki bon pou mwen. M leve chak jou m fè ti reklam mwen pou tèt pa m. M pa ka di blonde sa pou l fè avè vi pa l, but m pa kwè sa k fèt la pou mwen menm, pou jan m wè anpil nan nou menm ap goumen nan Facebook, gen de desizyon ou fè, Ou fè desizyon an, ou pa fè l pou kont ou. Paske ou gen twòp moun ki la, k ap voye w moute. Ou pa atis pou kont ou. Ou pa atis pou kont ou. Ou se atis lè w gen fanatik. Si tout fanatik vire do ba ou, ou se yon has been. Ou pa la ankò. Ou janm wè, gade, gade ti nèg sa k nan Facebook la, Bondye padone m, m p ap di non l non. Sa Lova Mix konn ap montre jan l ap chante a. E l fè ti pitit la fè aah! Nou konn sa m ap di a. Ti nèg sa konn chante, but fanatik pa vle l. HMI pa vle l. Se sa k fè l pa gwo lam de atis. Sa Sendy, sa k fè l pa gwo lam de atis. Yo pa vle l. But lè se pèp la ki fè w, e pèp la ap goumen pou ou. Se pa, fò w fè chwa ki pou parèt bèl, fò w fè chwa ki an favè moun k ap goumen pou ou yo. Mwen menm nan moman sa a la, chwa pa mwen, pou m fè chwa an favè moun k ap goumen pou mwen yo. M ap fè chwa ki pou bon pou Drama, m ap fè chwa ki pou bon pou Lovamix, m ap fè chwa ki bon pou mwen menm. Pase chonje m te lotbò a deja. Epi, m pa bezwen pou moun ap itilize mwen, pou itilize mwen menm pou moun ou nan kont avè l la pou ka kanpe anfas li. M pa konsa. M pa nan tout bagay sa yo. M ap di Tati Drama mèsi. M ap di Manmi Baby Love million kisses to you. Tout moun ki sipòte m yo, tout moun ki anba live mwen yo, m gen kliyan ki rele mwen, m si Blonde gen moun ki rele l tou. M tande moun yo ki di mwen, Nerline, la a pa pou ou. Li pa pou mwen paske m te la deja. Ou konprann? So, m pito bay love, afeksyon mwen, lajan m. a moun m konnen ki kanpe avèk mwen. You know, si m gen yon kòb an chantan, m pase anpil nan Facebook la. Èske m pa t bay, èske m pa t bay moun kòb nan Facebook? Yo moute yo joure m. M fè l. Sa a p ap chanje karaktè moun nan. Al peye moun nan pou moun nan fè reklam nan pou ou. Kon w pa vle reklam nan ankò paske w pa fè yon goud a moun sa a, m konnen e konsa y ap sal dèyè w ankò. So, mwen menm pou tèt pa mwen, m ranmase karaktè m nan Facebook la, m ap aji tankou siperyè m ye a, epi mwen menm m kanpe a moun siperyè m yo ki renmen m. Moun ki renmen m k ap ban m love. Tati Drama ap fè foto m, mete m nan paj li di m gad kijan nyès li bèl, e kounye a pou m konnen moun sa yo ta vle mennen n nan kot pou ki rezon, paske freedom of speech. Chak jou y ap joure Donald Trump nan Twitter, ou pa janm wè kot Donald Trump ap mennen yon moun nan kot. Nou anba live li nap joure l, lap joure li figi zoranj, figi di, figi zoranj, ti koulout, gwo vant, vant senbal. Chak jou, si w al nan Twitter kijan yap vekse Donald Trump. Donald Trump ki prezidan pap mennen moun nan kot. Pou m ta wè on moun ki nou, nou se ayisyen, nou gentan konnen depi moun mennen nou nan lapolis, moun sa pa renmen nou, li pap janm zanmi nou. So, pou mwen menm, pou tèt pa mwen, pou m wè tout sa k ap fèt nan Facebook, Mass Konpa, ki te konn nan kont, ki te konn fè, nou te konn travay ansanm, nou vin nan kot, nou vin nan kont, nou pa janm mennen len a lòt nan kot. Epi kounya la pou m wè moun sa, se li menm ki mennen bagay kot la nan Facebook la, epi aji tankou yo inosan. E kounya la ou gen kont avèk medam ou te konn ap joure m pou yo a, ou te konn ap joure Blonde pou yo a, epi kounya kon m pa avè yo, ou wè w ap pèdi fanatik, kounya la mwen menm ki pwal jwenn ou pou moun mwen yo pou al gade reklam m ap fè pou mwen, non, non, non cheri. M gen 2000 dola k ap grate mwen, m ap bay manmi baby love li, oubyen m ap bay tati drama li pou l fè sa l gen, non, I don't think so. This is how I feel. M p ap joure avè w non, m pa nan kont avè w mesye, m konn se yon frekan w ye. Ou se yon moun, ou panse w smart, w ap jwe jwèt mantal, M pa gen tan pou jwèt mantal sa yo, m renmen moun ki renmen m tankou Tropicana. I love who loves me. Epi moun sa yo ki anba live mwen yo, ki sibi avèk mwen, lè nou t ap fè m tout kalite bagay yo, m pa kwè l t ap fè yo plezi pou yo te wè mwen menm tounen pou m ap pran lajan Nerglo. Pase believe it or not, Se moun anba live yo ki chè pou mwen, moun ki achte krèm nan menm, moun ki wè m ap sibi ki chè pou mwen. Tan m ta pran 2000 dola sa, m ta pote l ba ou, m ta pito pote l ba Ralph Jerry Janvier. I'm being honest. To be honest with you and stuff like that. M ta tounen nan patiraj ou, m ta pito al di Mass Konpa vin nou travay ansanm cheri. Pase nou te fè kòb. Nan moman an la, m fè kòb, m fè anpil kòb. Si m ta bezwen ede yon moun, paske m konnen sitiyasyon ki pase avèk mwen Mass Konpa l pa t senp. But guess what? Mwen a Mass Konpa di len a lòt twòp move bagay, nou pa ka janm travay ansanm. Ou konprann? So, pa jwe jwèt sa yo, ti jwèt mantal. Blonde gen afè pa li, gen lè pase depi lè ti dam nan te fè live la, ou wè jan l pale ou gentan konnen li pa vle la. So e pa tankou ou voye l jete epi li bezwen w, li montre w li pa bezwen w so m pa wè, m pa wè reklam Blonde te dwe lotbò a. Pwen ba period. That's my truth. That's how I feel. You know, nou tout pale, nou fè, nou pale nan telefòn a Blonde all over mix. N ap pale, pa bay mesye a twòp tò. Paske moun sa yo enpoze nou viv. Epi sa a fin fèt, Lovamix menm, li ranje bouch li, jou nou te fache avèk Lovamix la, se pa Lovamix ki te bezwen pase, pale konsa non, se mwen menm a Blonde ki di Lovamix pou l pale, cause m pa renmen, m pa renmen blèm nan. Lovamix pa t vle byen a mesye a. Nou te di Lovamix, pa pale kont mesye a, paske si w pale kont mesye a, baz p ap kraze. Se sak fè Lovamix, Lovamix te fè ni e pa mwen menm li te fè favè, li te fè Blonde favè a. Pase mwen m pa kanpe anfas moun yo. Epi kounya la kisa w fè, w al ba yo reklam, shame on you. Shame on you. You know, nou fin fè bouch mesye a nou pale avè li, li menm li an favè w, tout sa l fè nan paj li a se an favè w. Tout sa Drama fè se an favè w. Sometimes you gotta think. Pa bay moun yo manti nan Facebook la di on zanmi w te peye. On moun pa m ta al peye mesye sa. M t ap kanpe nan Facebook la m t ap di ki nenpòt moun ki peye l ou peye l pou tèt ou, ou pa peye l pou mwen. You have that right but ou konn sa w fè a. And a lot of people are upset, yo just p ap pale. They not gonna talk but it's not nice paske ou gen drama, ou genyen, ou gen drama, ou gen Lovamix, mwen menm avè w. Mwen menm avè w konn chita, moun konn panse nou nan kont, m chita nan telefòn nan avè w ap di, men sa pou w fè, pa sesi, pa sela, you and I. Epi gen moun k ap di konsa, gen ki lè w renmen Blonde? Ou se zanmi Blonde? Ou se sesi Blonde? Chak lè Manny moute nan yon live, l ap pale de lòt kan an, se ou menm ki voye l al pale, li kanpe pou ou. So, and then you turn around and you do this to people that have your back. They have your back. Moun yo gen back ou. Moun yo, se ou menm ki atis y ap pouse, mwen m se yon machann m ye. M vin nan Facebook la, kite mele yo, m nan kont a entèl, entèl, entèl. Depi yo bezwen krèm nan, y ap achte li. They gonna buy it. You know, like, Lovamix, he ain't gonna talk. Li p ap pale, Drama p ap pale. Mwen, I'm gonna tell you, sa se yon fot ou fè. You made a big mistake. Yes, kan an kraze. Kan an kraze pa vle di pou al ranmase l non. Kounya mesye a te gen 200 konbyen moun ki t ap gade li. The other day he had 3000 people watching him. Why? Seriously, but anyways, Tati Drama, m di w mèsi pou lanmou, pou sipò w ban m. Manmi Baby Love, mèsi. Pase se mwen menm ki te fè w mal. Menm Blonde m konn nan kont avè l la, se pa mwen menm ki te konn fè l mal. M te konn ap bay repons. Nou menm nou pa konn sa k ap fèt. But mommy baby love, se mwen menm ki te wrong. E m toujou ap di sorry paske l te toujou ban m lanmou, l toujou ban m love. Tout moun ki ban m lanmou, tout moun ki ban m love yo, m kanpe avèk nou, m p ap fè nou wont. Si nou wè m fè yon bagay ki pa bon, silvouplè, m pa twò granmoun pou m pa aprann. Al nan inbox mwen. Anpil moun ekri mwen, di e pa moun sa yo mesye a te pran, e pa kounye a l ap pale di krèm nan, krèm moun yo koute yon dola, 50 cents. Li toujou fè sa. Mwen menm pou tèt pa mwen m gon kòb k ap grate mwen. M kwè m gen enpe kliyan, m kwè m gen enpe moun ki sipòte mwen, ki Chili, ki Ayiti. M ka voye yon sak diri ba yo. Ki diferans? Lova Mix ap fè reklam pou mwen, moun ki nan paj ou yo, ou tèlman ban m jouman, yo konn non m, yo konn ki moun m ye. Lè m marye nan Facebook la, tout moun konn ki moun m ye. Mwen m sipòte moun ki sipòte m. I love whoever loves me. And I'm not gonna make anybody ashamed. M pa pral joure nan Facebook la, m pa pral kanpe anfas yon grenn moun. Epi silvouplè, pa mete m anfas moun. M la pou des. Pou sa. Si w bezwen li vin achte l. Nou gen spesyal nan, si w achte Skin Lightening Lotion nan w ap jwenn buy one get one free. W ap jwenn yon krèm pou vizaj, w ap jwenn yon savon kòm yon sèt. So this is why I'm on Facebook. And then m apresye tout moun. M di tout moun mèsi, m di w ap konn jòj mèsi, m di Ralph mèsi, m di Gwo Siwo mèsi, menm Mass Konpa m di mèsi. Pase nou aprann anpil leson nan Facebook la. M di tout moun mèsi ki ede m nan biznis mwen an. Moun ki anba live yo, Gran Kreye mèsi pou paj la w kreye a, Nerglo Queen, Nerglo Fanm Latibonit, Nèg Dezam, Nèla, Martine, Sendy, moun sa yo ki kreye paj, ki fè live pou mwen, ki kreye paj k ap pouse m tout kote. M gen Erlande, m gen Sheila Larose, m gen Lisette. Lè moun Facebook ap di Nerline pa gen moun, m gen moun. M gen moun dèyè m, m gen Haiti Mix. M gen Stanley k ap make sure pou lajan mwen, pou biznis mwen, kisa pou m fè. Nè, pa tounen nan kont a moun non Nè. Si w pa renmen mwen, pa vin anba paj mwen. M ap pale poutèt nou tout jwe on wòl nan vi Blonde. Sa k t ap fèt nan Facebook la, nou konnen se ou menm ki te mennen moun nan nan Facebook la epi pou moun nan panse li pi bon pase w. So of course nou te bezwen kan sa a pou l te bagay paske se mesye a ki te tèt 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 sa k t ap fèt la. So si tèt la koupe, the body is dead. Ou konprann? So nou pa t fè li, nou pa t mete ansanm, nou reyini ansanm pou nou pale avèk Lovamix. Menm moun Facebook kòmanse joure Lovamix. Oh, m pa nan Lovamix jodi a, m ap di nou padon. Tout moun ki te panse lè Lovamix te di sa l di a, m ap mande nou padon pou ni mwen menm, ni Blonde. Paske se nou menm ki te mete pawòl la nan bouch li. Paske nou te bezwen, nou pa t vle di mesye a gen tò. Si nou te di l gen tò, li ta pral rekonsilye a medam ni yo. So mwen menm a Blonde ki fè bouch Lovamix. E m pran reskonsab la. M ap di nou tout nèt ki nan Facebook la padon pou sa. Lovamix pa t pale byen de mesye a epi l di m p ap rele li bagay la m ap rele l mesye a. Se mwen menm a Blonde ki te pale avèk Lova granm maten. Nou sou ligne nan avè li nap di Lova pa joure l pa di l anyen kite yo kite yo pou zen an mache pase si w al pale an favè medam yo li menm li pap kontinye li pap gen lestomak gonfle That was me and Blonde ki fè sa map di nou tout nèt la ki te fache a Lova Mix padon Blonde pap janm kanpe nan Facebook di men sa nou fè behind the scene she's not mwen menm m ka di tou men sa nou fè. Padone m, padone m, paske se nou menm ki te fè Lovamix t ap pale tankou l te an favè mesye a. Lovamix pa t bezwen zanmi ni pa t bezwen bagay so mwen menm jodi a m ap pran reskonsab, m ap di Lovamix mèsi, m ap di mwen sa m te fè a se pou an favè blan m te fè l, e pa pou mwen, te mele m ak ap fèt avèk yo. You know, so m ap di nou tout nèt la, eskize m. E sa fè m te gen pou m te rele nan DJ Slam pou m te pale paske m pa t ka di DJ Slam men sa k t ap fèt. But m oblije di nou jodi a paske sa s on wont. Ni mwen menm ou wè Lovamix di li menm pou tèt pa li, li p ap janm, se pou ou l ye, li p ap pran Rutshelle. E nou wè tout sa k fèt nan Facebook la. Of course, nou te bezwen sa k fèt la fèt, li fin fèt. But that person don't need your money. Li pa bezwen, they don't need your money. Atis ou ye. Ou lage yon bagay pem, pèp la ap achte li just pou sipòte w. For what? Ou gen moun dèyè w pase moun sa. Ki moun li ka ba w anplis? Mwen m pa atis, si m al peye tout moun nan lemond antye pou m vann krèm mwen an, l ap vann. Ou kanpe, ou pale, nou make sure ou genyen millions. Epi nou pa panse selfish non, paske milyon nan w ap touche nan YouTube, nou pa touche, nou still pouse w. Manbo Similon manbo ap pouse w. Manbo ap jwe mizik la. Drama ap pouse w. Tout moun ap pouse w. But come on! Sometimes ou gen pou fè desizyon that's unselfish. Selfless. At times you have to be selfless. Ou konprann? Desizyon ou fè a, it wasn't selfless. Moun ki kanpe avèk mesye a k pa renmen w nan, yo still p ap achte nan men w. They still not gonna like you. Ou pa ka fè moun ki pa vle wè w. Kan sa a te bati sou do moun ki pa vle wè w yo. So w al bay mesye a reklam. Moun yo pa pral achte nan men w non. Yo pa renmen w. Ou pa ka fè, menm lè w te bay on moun ki rayi w on bilyon dola, l ap still rayi w. L ap di, oh, manzè bezwen demoutre mwen, li menm ki genyen l ka ban m. L still rayi w cheri. So desizyon sa, se pa pyès zanmi ki fè l, se pa pyès makomè w, ou menm ki fè l. Pase videyo bagay ou a pase, se ou menm ki bay videyo a, makomè w te pran videyo a. Si w pa t vle, ban m di w yon pawòl, mwen menm kote yon moun ka al peye yon moun pou mwen, m pa vle, m ap di m pa vle. You let it be pou ki rezon? You don't have nothing to prove. Paske kan an gentan kraze deja. Ou gen pa w, ou gen moun k ap pouse w. And keep it moving. We did what we did. Lova Mix did what he did. Let's keep it moving. Yo pa ap renmen l vre. But sometimes, she know better. I wish. You know, but lè m wè mesye a t ap di sa l ap di yo, I'm thinking she's gonna say F you. Next thing you know, m gade. But that's just, you know, anyhow, ou fin fè li, domaj la gentan fèt. We'll keep it moving. I'm just gonna say, fè ti foto.